Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou pral gade videyo a. Jodi a mwen vin montre nou kòman mwen aplike lalwa ansanm avè lèt kokoye mwen te prepare pou mwen te pase nan cheve m avan mwen lave l. Depi avanyè mwen te fè l, mwen te mete l nan frijidè, mwen pa te ko sèvi ansanm avè li. Jodi a m ap lave cheve mwen, mwen pral pase l nan cheve mwen, mwen vin fè ti videyo a pou nou, pou nou ka wè kòman mwen itilize l nan cheve mwen. Sa se lèt kokoye ansanm avè lalwa pou moun ki pa te wè li. Mwen te pran lalwa, mwen blende li, mwen pran jèl lalwa, mwen blende li ansanm avè lèt kokoye. Kounye a mwen pral pase l nan cheve m avan mwen lave cheve a. Men jèl la medam, nou wè kòman l fè. Sa se jèl la. Mwen pral aplike li nan cheve a. Se pou nou toujou itilize peny gwo dan. Nou wè peny gwo dan. Depi w ap fè cheve long, fò w sèvi ansanm avè peny gwo dan pou cheve yo pa kase. Mwen fin pase nan premye pye a, m ap trese li. Pa neglije fè li medam. Depi nou jwenn lalwa bò kote nou, toujou fè li. Mwen menm depi mwen pap soti, mwen pa janm bouke mete fil nan cheve m. Depi mwen lakay mwen, mwen toujou mete fil nan cheve mwen lè map soti, mwen annik rale fil la, apre sa mwen penyen. Lè w mete fil nan cheve w, cheve a toujou fen, epi li fè cheve a grandi tou. Depi wap penyen ou pa nan pwoblèm pou penyen, depi w mete fil nan cheve w. Piga nou neglije fè li. Nou ka pase l nan tèt timoun. Paske mwen se pou mwen menm ansanm avè pitit mwen an m te prepare li. Pou m pase nan cheve l avan mwen lave li. Mwen pap janm bliye remèsi chak moun ki toujou abòne ansanm avèk chanèl la pou mwen, chak moun ki toujou pataje videyo yo, ki toujou like paj la pou mwen, mwen di nou mèsi. Mwen pap janm bouke remèsye nou. Mèsi anpil. Epi toujou peze ti klòch notifikasyon an a chak fwa mwen lage yon ti videyo pou nou kapab jwenn aksè, pou nou kapab toujou jwenn li. Ou menm tou ki toujou ap swiv videyo Nicole 100% natirèl yo, a chak fwa l lage yon ti videyo ou toujou al gade l, ki pa janm abòne, mwen remèsye w tou, ki toujou gade videyo yo pou mwen. Menm lè ou pa abòne, ou pa fanatik Nicole 100% natirèl, men mwen remèsye w paske ou toujou swiv videyo yo, toujou gade videyo yo. Mwen di w mèsi. Nou medam toujou fè trètman yo pou cheve nou. Y ap vrèman ede nou anpil paske trètman yo vrèman bon. Mwen menm se gras a trètman ki fè cheve m long konsa. Mwen pa janm bouke fè yo. E mwen pa janm neglije fè yo tou. Paske yo fè cheve m byen anpil. Malgre mwen gen timoun, mwen pa janm bouke fè trètman pou cheve m. Chak fwa m ap lave yo, mwen fè l. Mwen konn fè trètman pou cheve m chak 8 jou. Kounye a mwen pa kapab, paske mwen gen timoun. Ou konnen nan Brezil kounye a gen maladi, pa gen lekòl. Timoun yo pa ale lekòl. Mwen pa ka fè l chak 8 jou. Men mwen fè l chak 15 jou, chak 22 jou, mwen toujou fè li. Depi sa te bay sere medam. M ap retire fil la ladan li. Nou menm fò nou toujou mete fil nan cheve nou paske fil la ede nou anpil. Fil la detire cheve a. A chak fwa nou fin lave li, fò nou mete fil pou nou ka wè longè cheve a. Pou l ka detire cheve a. Epi pinga nou mouye cheve nou san nou p ap lave li. Mwen menm mwen pa janm mouye cheve m san m p ap lave l. Depi ou wè cheve m mouye, ou mèt konnen se lave m ap lave cheve m. Mwen mèt gwo vant mwen pa mouye cheve mwen. Paske mwen pa abitye mouye cheve m. Se sèl lè m ap lave li, mwen mouye l. Oubyen sèl si mwen soti mwen ta mouye lapli. Apre sa mwen mouye l. Nou pase nan tout pwent cheve a. Epi rale li pou l antre anndan tout cheve a. Mwen gentan fini paske se 4 pye mwen te fè li. Mwen renmen fè cheve m 4 pye. Nou menm nou ka fè l kantite pye nou vle a. Ou menm k ap gade ti videyo sa, pa bliye Jezi renmen w anpil. Pa bliye Jezi te mouri pou ou, li te klouwe sou le bwa di kalvè. Se pou mwen menm, se pou ou menm, li te mouri. Pandan w ap gade ti videyo a, w ap panse pou fè cheve w bèl, men panse a retou Kris la. Paske Jezi gen pou l retounen, ke w vle, ke w pa vle, ke w asèpte, Ke ou dakò, ke ou pa dakò, l ap retounen. Mwen fin pase li, medam. Mwen fin pase li. Kounye a m ap ranmase li. M ap mete yon barèt ladan. Paske mwen pral antre yon kapichon ladan, nou konnen l long. Mwen pa ka kite l konsa. Fò m ranmase l. Se konsa pou nou mete li. Pran lalwa, kale lalwa. Pou moun ki pa te wè videyo a deja, pran lalwa, kale lalwa. Apre sa, pran jèl lalwa. Pran yon blendè, blende li ansanm avè lèt kokoye a ansanm. Lè w fin blende li, epi w ap pran yon ba dechè. Apre sa, w ap koule l pou retire ti kras ki ladan l lan. Epi apre sa, lè w pral lave cheve w, w ap mete l nan cheve w. W ap kite l fè 30 minit. Apre sa, w al lave cheve w. Tout moun konnen lalwa se yon bagay ki bon pou cheve anpil. Anplis ankò lèt kokoye a, li bon pou cheve. M pa konn si l fè cheve tout moun byen. Men mwen menm lèt kokoye, lwil kokoye a, li fè cheve m byen anpil. Nou medam pa neglije fè li. Kounye a mwen gen yon kapichon. Mwen pral mete nan kapichon an. E pou nou toujou gen kapichon. Si w pa gen kapichon tou, ou ka pran yon chasè. Mwen fin mete l. Si w pa gen kapichon, ou ka pran yon chasè, ou mete nan tèt ou, mare tèt ou ansanm avè chasè a, apre 30 minit, w al lave cheve w. Nou medam pa neglije fè li, fè l nan tèt pitit fi nou. Lè nou fin lave cheve a, mete fil ladan l pou l detire. Mwen menm lè m fin lave cheve m, mwen toujou mete 4 pye fil ladan li pou l byen detire. Mwen byen mare fil la, mwen byen detire l. Apre sa, lè m fini, mwen tann li fin chèch. Lè m fini, mwen pase plancha ladan l. Paske cheve natirèl mwen genyen, cheve m rèd anpil. Menm jan nou wè l fen, nou wè l bèl la, lè m fenk fin lave li, mwen mete dlo ladan li, li vin rèd. Se lè m fin lave l, mwen mete 4 pye fil ladan, apre sa lè l chèch, mwen pase plancha ladan. Pou moun ki pa konnen plancha yo an pòtigè, se fè. Mwen pase fè ladan, fè a kouran, epi mwen pase ladan. Si m pa tann li chèch tou, mwen p ap mete fil, menm kote m fin lave l la, mwen pase sekadò l, ki se sechwa. Mwen pase sechwa ladan l, apre sa, mwen pase plancha ladan l. Si w vle w pase sèl sechwa, paske sechwa tou fè l fen. W ap gen yon bwòs nan men w avè yon peny, toutan w ap pase sechwa ladan li, epi w ap rale l, w ap rale l. Ou pa menm bezwen pase sekadò la ladan, ou pa menm bezwen pase plancha ladan l, depi w fin pase sechwa ladan l, l ap tou fè l chèch, epi l ap tou fè l fen. E pou nou toujou fè li, mwen mwen toujou fè l pou tèt mwen. Se sa m te pote pou nou aprè midi a, mwen te vin montre nou kòman mwen aplike e tretman nan cheve mwen, kòm mwen te pwomèt nou, mwen te di nou lè m ap aplike l, m ap fè videyo a pou nou, e pou sa mwen te vin montre nou kòman m aplike li. Pa bliye medam mwen yo, mwen renmen nou anpil anpil. Pa bliye gade videyo a, like li, epi pataje ba chak zanmi nou, chak fanmi nou, toujou fè sa. A chak fwa nou fè sa, nou ankouraje mwen pou m pote plis pou nou. Depi m lage yon ti videyo, mwen wè nou gade li, nou kite yon like pou mwen, nou kite yon kòmantè pou mwen, sa fè m enterese pou m pote plis pou nou. Men si m lage li, nou pa gade l, m p ap enterese pou m pote pou nou. Lè nou gade l, nou ban m ankourajman pou m pote plis pou nou. Dakò medam, fè sa pou mwen, al gade ti videyo a. Epi pa bliye, m p ap janm sispann di nou sa, Jezi renmen nou anpil. E l gen pou l retounen. Dakò? N ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt ti videyo. Tchaw!